Senyè, nou pral kote Lesenyè e nou pral fè priyè pou maten an. Yon priyè entèsesyon pandan ke w ap konekte avèk nou. Bendito Dios, w ap konekte avèk nou. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús, pandan w ap konekte avèk nou, nou pral priye. Ou menm ki ajenou maten an, e nan nenpòt kote pou ye maten an, Gloria a Jesús. Aleluya, ke ou te Chili, ke ou te Brezil, ke ou te Ozetazini, ke ou te nan kwizin, ke ou te lakay ou te kouche sou kabann avèk yon doulè maten an, kote ou ye lakay ou maten an, Gloria al Señor, e kote legliz Konvansyon Batis e de Campita, Gloria al Señor, e nou reyini maten an nan prezans Bondye pou nou priye pou ou. Dieu Tout-Puissant, Dieu Alpha l'Oméga, le commencement et la fin, le grand pasteur des brebis, maten an, le Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, le Dieu de Shadrach, Meshach, Abednego, le Dieu de Joseph, le Dieu de David. Maten an, Seyè, nou apwoche devan fas beni w e nou mande w padon pou peche nou, Seyè, e pou tout sa nou fè ki mal devan prezans ou. Men pèp la ajenouye e ou di nan pawòl ou ke tout jenou dwa flechi devan Letènèl dèzame. E maten an, nou remèt e kò dyakonès la, nou remèt kò pastoral la, e nou remèt, alelouya, e chak sektè maten an, e ki reyini nan prezans ou, e nou desann ajenou, amèn, wi, pou nou kriye Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Maten an, Seyè Dye, e gen moun ki gon doulè k ap ravaje yo, men yo vini, amèn, wi, anba sal espirityèl la maten an, e gen nan yo ki gon pwoblèm, alelouya, e maten an nou vin kote ou, se yon Dye de la solution, alelouya, ki gen solisyon, amèn, de tout pwoblèm maten an, e chak moun ki malad nan do, nan tèt, nan tout kolòn vètebral yo, e nou remèt yo maten an, e chak moun k ap tande nou maten an, e kote w ye nan kay la, ke Bondye touche w, kote w ap soufri sou kabann nan, e ke la main de Letènèl touche w kounye a. Alelouya, je t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Alelouya, pandan w sou kabann nan, pandan w pa ka vin legliz maten an, nan nenpòt kote w ye a, nan nenpòt andwa, ke nou remèt pèp ayisyen maten an, Seyè, gen nan yo k ap soufri, e amèn, wi, o non de Jezi, nan peyi a kote nou ye la, gen nan yo k ap soufri, Seyè, e n ap mande w tanpri, w ap pran kontwòl maten an, amèn, wi, o non di san vèse de Jezikri, maten an, nou remèt chak moun la, yo enkline devan prezans ou maten an, yo bezwen w plis ke avan, yo santi nanm yo swaf maten an, Seyè Dye, remèt maten an, sè Chanteline, li toujou mande nou lapriyè, e n ap mande w ap touche kote l ye nan asanble, nou pa konn kote li ye maten an, men w ap pran kontwòl, amèn, wi, o non de Jezi, sè Mikalia, amèn, o non di san vèse, w ap pran kontwòl lavi l, e ki gen pou akouche, w ap pran kontwòl, Seyè, ou pa sèvi kòm doktè, ou deja konn kòman tout bagay pral fèt, nou remèt yo nan men w, Seyè, e chak Ayisyen ki nan kat kwen latè, amèn, wi, Seyè, kot nou pase, nou prezante nou yon pwoblèm, amèn, wi, o non de Jezi, men n ap mande w gen pitye pou nou, Seyè, o non di san vèse, mwen remèt peyi m nan men w, amèn, wi, mwen kwè w ap delivre peyi a, peyi a pa ka ret konsa, wi, Seyè, anpil san koule, o, amèn, wi, men Seyè, n ap mande w fè gras maten an, e menm lè, e nan tan lontan, lè nou pral andeyò, nou leve a 4 è di maten, n ap pran machin, amèn, wi, Seyè, men kounye a pa gen moun ki ka sòti, alelouya, ènmi an dyab rasyal, amèn, wi, èsi li pye chèch, anvayi peyi a, men n ap mande w maten an, gen pitye pou peyi a, Seyè, maten an, nou remèt peyi a nan men w, delivre peyi a, Seyè, e nou menm nan zòn nò, kote nou ye Gambita, e k ap viv la, Seyè, e nou mèt zòn sa, legliz la plante la, e ke tout ènmi, e ki ta kanpe kont legliz. legliz la, nan mond espirityèl, dans le nom de Jésus de Nazareth. Alelouya. Et la puissance de Dieu kanpe kont tout ènmi. Amèn, wi. Au nom de Jésus, maten an, Seyè, pèmèt chak pèp la, legliz la, e k ap viv kanpi a, gen sa k pa ka la maten an, men tout sa k la yo, Seyè, n ap mande w a kanpe, kanpe pou mizisyen yo, kanpe pou frè Onès, amèn, kanpe pou frè Davidson, e kanpe pou pastè lajenès la, amèn, wi, pastè Kabadièl la, Kabadièl yo, pastè dam nan, Seyè, nou met tout nan men w, pastè timoun yo, nou met tout nan men w, Seyè, maten an, n ap mande w a kanpe, pastè Villet nan men w, pastè Kendy, Seyè, asanble konvansyon batis yo, yo nan men w, Seyè, tout pastè yo nan repiblik la nan men w, nou met yo, Seyè, maten an, e n ap mande w a delivre yo. Gen moun maten an ki gon dlo nan je, gen moun maten an ki gon bagay k ap ravaje yo. Alelouya, au nom de Jésus de Nazareth. Amèn, wi, n ap mande w tanpri, doktè a nan sal la, pou l bay lagerizon, touche yo, touche jèn yo, touche dam yo, touche kavalye yo, touche timoun yo maten an, frè Tony, Seyè, nan men w maten an, ba yo pasyans, Seyè, lòm san pasyans p ap ka antre nan syèl, bay frè Elines pasyans, bay, amèn, wi, frè Renan, nou met yo nan men w maten an, Seyè, chak moun ki enkline, yo santi yo pa kapab, gen moun ki gen dèt yo dwe, yo pa ka peye, yo wè moun nan y ap kouri, y ap mawon, Seyè, gen moun ki ap dejwe, gen moun ki ap dejwe, Seyè, gen pastè ki ap met deyò, gen ki ap met deyò, gen prezidan jenès, n ap mande w a kanpe, o non de Jezi, n ap mande w tanpri, anvayi legliz la, le Saint-Esprit de Dieu, le Saint-Esprit de Dieu, anvayi nou, chanje lavi nou, transfòme, amèn, wi, maten an, o Seyè, nou apwoche, gen sa k pa ka dòmi, gen sa son dyab antre nan kay la, ki met pwoblèm nan fwaye a, madanm nan pa vle wè mari a, mari a pa vle wè madanm nan, men nou remèt yo nan men, pafwa dyab la antre nan mizisyen yo pou met divizyon, men Seyè Dye, n ap mande w dans le nom de Jésus, ke tout espri divizyon bloke o non de Jezi, maten an, Seyè, mwen remèt legliz la, mwen remèt legliz la, mwen remèt dyak yo, mwen remèt yo nan men, sa k lopital yo, sa k ap soufri yo, sa k nan prizon yo, gen sa k nan prizon inosan, gen sa k pa konn sa pou yo fè, gen moun yo ba yo manti poul sou yo, alelouya, dlo nan zye yo, yo pa ka dòmi, maten an Seyè, mwen mèt chak moun ki malad nan legliz la, o espirityèlman, alelouya, yo rive o pwen de fè kò fizik yo, Seyè, n ap mande w fè wout, sè Marisol nan men, touche, Seyè, li toujou la, a chak moman m gade nan plas bò dam yo, kote l chita m pa wè l, lide m frape sou li, men m konnen, Seyè, les projets que je forme sur vous, non de malheur, projet de paix, maten an, Seyè, kanpe pou nou, alelouya, Seyè, gen sa k kouche nan kabann yo, yo pa ka vini maten an, gen sa k nan kizin nan, gen sa k ap mache, pwoblèm ap fè yo mache, y ap pale pou kont yo, Seyè Dye, maten an gen jèn fi, amèn wi, dyab la fè yo pa ka jwenn yon moun pou fè pou yo, premye a pase l pran priz, dezyèm nan pase l pran priz, twazyèm nan pase, men maten an Seyè, m ap mande w di yon mo pou yo, di yon mo pou legliz, e pou legliz libere maten an, e pou legliz libere maten an, liberasyon, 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 liberasyon pastè yo, liberasyon pou dam yo, liberasyon Seyè, pastè Vilner, pastè Kendy, Seyè, alelouya, nou mèt yo nan men, pastè Joy, amèn, wi, pastè Samy, mwen mèt tout nan men maten an, pastè Mackenson, Seyè, asanble yo nan men, Seyè Dye, lave asanble a, pwòpte asanble kote n ap dirije, Seyè Dye, espri ipokrizi, espri pale moun mal, espri divizyon, se yon demon yo ye, se yon demon yo ye, amèn, wi, amèn, papa, Seyè, lè nou bay. Bay tout feblès sa yo, aji pou nou. Alelouya. Sa ke Sentespri sot nan lavi nou. Amèn, wi. Dakò, tout kounye a, amèn. Leve kanpe pou frè Walner, Seyè. Anvayi, anvayi legliz la. Anvayi, anvayi, anvayi. Anvayi, anvayi. Non, jamè tousèl. Non, jamè tousèl. Amèn, wi. Non, jamè tousèl. Maten an, m remèt nou nan men w, Seyè. Beni festival ki pral fèt talè. Alelouya, Sentsèn. N ap mande w a beni yo, lave kè yo, lave yo, Seyè. Nou remèt yo nan men w maten an. Seyè, gen moun k ap soufri la. Gen moun ki ap soufri la. Gen moun ki santi yo pa kapab. Gen moun ki santi gon bagay k ap ravaje yo. Men nou vin kote w, Seyè. Touche sa k malad nan matris yo. Touche sa k pa ka fè pitit yo. Rache maladi sa o non de Jezi de Nazarèt. Ke maladi sa sot nan lavi l. Ke pwoblèm sa sot nan lavi l. Pa pran sans ou ta touye tèt ou. Pa pran sans ou ta fè tenten. Alelouya. Nou pa bezwen pè. Ou la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se ou menm ki Bondye nou. Alelouya. W ap pran swen nou. W ap ede nou avèk fòs ponyèt ou. Li pa janm pèdi batay. Alelouya. Mete fòs nan feblès nou, nan feblès espirityèl nou. Mete fòs nou, Seyè. Amèn, wi, amèn. O non de Jezi de Nazarèt, nou remèt nou nan men w. Anvayi legliz la. Nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen. Konbyen moun ki bezwen Jezi maten an? Nou bezwen lè solèy kouche. Nou bezwen lè gwo van soufle. Chak moman sou bout syèl la, nou bezwen Jezi. Seyè, di w mèsi. Mèsi pou gras ou. Nou adrese priyè sa. Alelouya. Se yon favè ke nou mande dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Gloria a Jesús. Moun ki te ajenou kapab kanpe pandan w ap avè Bib ou nan men w. Ann di mèsi Senyè. Pandan w ap kanpe, di mèsi Senyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ouvri Bib ou ansanm avè m maten an nan Sòm 24. Ou menm ki jwenn li, kapab di amèn. Vèsyon pa m nan e fransè. Pawòl la li o non di Pè e di Fis e di Sentespri de Dye. Psaume de David. À l'Éternel la terre ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui y habitent. Car il a fondé sur la mer et l'a affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a la main innocente et cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas par trompeur. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage des générations qui invoquent, de ceux qui cherchaient ta face, Dieu de Jacob. Portes élevez vos linteaux, élevez vos portes, Éternel. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce le roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Portes élevez vos linteaux, élevez portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc c'est le roi de gloire? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire, parole du Seigneur. Leve men w anlè maten an, di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa l ye nan lavi w. Pa gen anyen Bondye pa ka fè maten an. Si w sou de pye w maten an, se yon gras Bondye fè w. Gen moun ki ta renmen nan tanp lan, yo pa kapab. Gen ki ta renmen leve men yo anlè, yo pa kapab. Si Dye mete w nan pozisyon sa maten an, ou gen rezon pou w di Bondye mèsi. Leve men w anlè, kriye, mèsi Senyè! Mèsi Senyè! Balanse men w pandan nou pral ranmase ofrann nan ti talè. Leve men w anlè, di Bondye mèsi. Di Bondye yon pawòl. Pale a Bondye. Paske se li menm ki Bondye. Se li menm ki Wa dè wa. Li se Senyè dè senyè. Lè l di wi, pèsòn pa ka di non. Leve men w nan sal la. Pandan w ap leve men w, dyab la pa dakò. Dyab rasyal pa dakò. Men avèk Dye w se yon dezespwa. Avèk Dye w ap avanse. Batay sa pa batay ou li ye, men batay Letènèl dèzame. Kriye mèsi Senyè! Ou gen rezon pou w di Bondye mèsi maten an. Ou gen rezon pou w adore Bondye maten an. Ou gen rezon pou w bay Bondye glwa, lonè li menm sèl merite. Kriye se Bondye pa m nan Bondye! Se Bondye pa m nan Bondye! M pa konn pou ou men, lè m reyalize m wè se Bondye k Bondye. M pa konn pou ou men maten an, m pa konn nan lavi w èske w kwè se Bondye k Bondye. Mwen m kwè se Bondye k Bondye. Pale a Bondye, di Bondye mèsi paske li mete w nan Repiblik Dominikèn, li ba w legliz pou adore, pou bay Bondye glwa, lonè li menm sèl merite. Se chak minit, chak segonn pou ap di Bondye mèsi. Kriye se Bondye pa m nan Bondye. Kriye se Letènèl ki è Dye. Se Letènèl ki è Dye. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Desann men w kriye tonbe dyab. Kriye tonbe dyab. Tonbe dyab. O non de Jezi. M pa konnen moun k ap ranmase ofrann nan k ap pase. Nou pral chante 134 fransè byen cho. La voix du Seigneur m'appelle. Mizisyen yo avèk nou, silvouplè. Seigneur. Di mèsi, mèsi, Seyè. Ann di se gras a ou, Seyè. Ann di se gras a ou, Seyè. Mèsi, n ap pase avèk dirèkteman gwoup dam nan.